N ap di bonswa avèk tout moun ki monte sou chanèl la jodi an. Platfòm nan, nou konnen non an deja, se Info Plus by Seta, ki antre lakay ou jodi an pou yon nouvo videyo. Sa ki yon ti jan parèt konfi mwen, se le fè ke nou konnen ki valè mizè Ayisyen yo ap pase isi akoz de bagay papye, pa gen papye, bagay, e then tout presyon y ap sibi pou jan Ayiti ye ankò, like pou ta imajine w yo pral tounen w back nan peyi yo. Sa m pa ka rive konprann, kijan fè Ayisyen toujou ap tann malè yon lòt Ayisyen pou yo pwofite de li? Poukisa yo jis pase yon lwa, poko gen pyès requirement pou di men kisa w ap bezwen, men konbyen kòb w ap bezwen, epi m wè gen Ayisyen ki sou Facebook ki gen kè, ki ap monte and then k ap chaje moun yo, ki gentan ap bay pri pa yo, san poko gen okenn enfòmasyon sou sa, like, m twouve sa li dwòl. Pou Ayisyen, like, yo pa ka konprann pwoblèm moun yo, and then yo fè moun yo sa nan pipipi, Ayisyen depi yo tande yon bagay, yo pa chache pyès enfòmasyon, yo jis foure tèt yo. Yo fè yo sa nan pipipi, chaje yo pil lajan pou granmesi, mwen m toujou ap asiste yo, paske m toujou anba live yo, m ap swiv yo. Pou m wè kijan yo pa gen kè, kounya la pou rive nan pati sa, pou nou still ap chache yon jan pou nou kase kou moun yo toujou. Lè yo renouvle TPS lan, se paske akoz de sa k ap pase nan peyi nou an, yo di ke nou poko fin retabli depi 2010 apre tranbleman de tè lan, epi pou ensekirite ki genyen nan peyi an toujou, se sa ki lakoz ke yo plis pouse yo renouvle TPS lan pou 18 mwa. Kit ou te genyen deja, ou ka reaplike. And then, si w potko genyen tou, si w te nan peyi a avan 21 me, jiska 21 me, ou ka still aplike pou li. Like, si w vini nan 22, ou gentan konnen ou pa ladan. Ou ka still aplike pou li. Èske ou ka kòmanse aplike? Non. Èske ou konn konbyen kòb ou sipoze peye? Non. Poko gen pyès enfòmasyon sou sa. Sèlman nou konnen yo pwolonje l pou 18 mwa, epi y ap tann, y ap mete requirement yo. Si ou vle tou, ou menm ou ka tcheke, ou ka monte sou sit IRS lan, ou jis tcheke pou wè ki lè pòt ou ap ouvri and then kisa w ap bezwen. Fè anpil atansyon avèk moun ke nou pral bay pou fill aplikasyon TPS lan pou nou. Epi tou, tcheke avèk, toujou bon pou nou tcheke avèk avoka nou, pou yon seri de bagay ke nou sipoze konnen. Kòm nou di nou deja, yo pwolonje TPS lan pou 18 mwa, kidonk, si w te nan peyi a, kòmanse fè ranje papye w an òd, kòmanse bagay ou, gen moun ki gentan ap di yo fò w ranje kredi w, yo pral tcheke kredi w. M pa ka di gran bagay sou sa. Se sa m t ap di nou, like, m ap di nou fè anpil pridans. Epi, si nou pase sou chanèl lan souvan, m ka toujou tcheke lè pòt ou an ouvri, epi pou m di sa nan yon videyo. M ap tann lè pòt ou an ouvri pou kòb yo pral bay pou timoun chak mwa, pou m ka di nou, paske yo gen entansyon pou yo ouvri 2 pòt ladan l, like, pou al chanje enfòmasyon pou add yon timoun si w te genyen nan 2021 an, pou chanje enfòmasyon bank ou, pou chanje, like, èske w marye, èske w single, pou yon seri de bagay. Lòt lan ap pou moun ki pa t janm te file tax menm. Yo bay yo opòtinite pou yo ka ale, pou yo mete enfòmasyon yo tou pou yo jwenn kòb sa. Èske li ouvri deja? Non, but yo di ke yo ka ouvri li an jwen an. But a la minit ke yo ouvri l, paske m toujou ap tcheke TPS lan, and then m ka tou tcheke pou kòb timoun yo tou, pa mwa. Se sa m te gen pou nou jodi an. M ap di nou, si w potko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou fè sa. Paske w ap jwenn anpil enfòmasyon. M kwè next video nou pral lage, li ka sou kijan pou kòmanse yon biznis. Kijan ou ka kòmanse yon biznis avèk yon ti kal kòb. M di w ankò pou abòne avèk chanèl lan, se sèl fason ke ou ka sipòte nou nan sa n ap fè an. Epi n ap tounen back avèk yon lòt videyo pou ou demen si Dye ve, paske nou gen plan pou nou ta lage yon videyo prèske chak jou. N ap di w mèsi paske w te pran tan w pou te gade nou.